Men tèt fè mal la, woy! Fò respekte sa. Fò respekte sa. Fò respekte sa. Kisa n ap fè tounen? Ebyen ok, jan m te di nou an, sonorizasyon an pa twò nòmal. Men m te just te vle montre nou kote ke Gazzman Couleur avèk Gracia Delva t ap pèfòme su menm sèn, ok. Ti Mowo Mix, anfòm! Depi Kapoti. Vérité Bar, depi Kapoti. James Lee anfòm. Jacquelinson Ti Jezi. Enoch. Donaldo. Makiki te la. Makiki t ap fè koze. Men kòd, men kòd, men kòd, men kòd. Lidè. Lè fini, Gracia Delva pral pran. Antouka, se te yon bèl fèt. Nan lakou Machan Desalin. Lè fini, m pral di de twa mo. Verite bi. Bi biw. Verite biw. James Lee anfòm. Enoch. Lidè, lidè. Leve de men anlè konsa. Mete de men anlè konsa. Leve de men anlè. Kite de men anlè. Men lidè. Souke de men anlè. Leve de men anlè. Souke de men anlè. Leve de men anlè. Souke de men anlè. Leve de men anlè. Kite l mache. Ti Delva, lidè. Koulè, lidè. Wè Gracia Delva. Woy, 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 lidè. Misye pral fè koze pa l tou. Repete, repete. Lidè. Repete, m pa tande. Repete, repete. Lidè. Yon lidè son nèg tankou Gracia. Lè fini m pral di nou. Yon nèg tankou Richie. Yon lidè. Kisa k te rete nan. Yon lidè tankou Gracia. Nan memwa m. Bonswa la belle Luna anfòm. Wouy. Lidè. Fanatik Disip. Si nou kontan, gade, tout moun gade. Leve de men anlè, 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 leve de men anlè. Epi gade. A dwat, a dwat, a dwat, a dwat. Wouch. Fanatik Disip yo, sa nou ye? Nèg Tande byen, wi. Sa nou ye? Nèg katriyèm seksyon yo, sa nou ye? Kote lèzòt frè yo, sa nou ye? M pa tande, sa nou ye? Nèg Desin yo, kisa nou ye? Kote nèg mache yo, si ta kwè se lidè. Leve gade, leve de men anlè, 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 leve de men anlè. Bon, bon, bon. Men gon fason pou salye yon lidè. Di, gon fason, tout moun gad a vou. Gon fason pou salye yon lidè. Pèsonèlman, se lidè. Antouka, se te yon bèl fèt, tande wi. Tout lidè mache Desalin nan. Maten an, se Gazzman ki lidè a. Tande wi. Tout nèg ki dakò Gazzman se lidè. Nèg eklere k ap jere. Sa Gazzman. Men lidè a. Menm si gen pwoblèm, pwoblèm nan mizik la. Men nan bagay peyi a, fò m ba la Gazzman. Paske Gazzman konsène nan bagay peyi a. Li se lidè. Si n dakò Gazzman se lidè. Jiraf la wi. Tout moun konsa. Epi, sa le lidè a, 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 sa le lidè a. Gazzman koulè konpa se. Bon! Sa Delva. Sa gon ti bagay wi frè. Donk yon fason trè espesyal pou salye tout lidè nan Se mwen pou fè nou viv bagay sa yo. Epi nou prale. Ki animatè k ap fè sa? Hey, hey. 1, 2, 3, 4. Nou konte. Ale! 1, 2, 3, 4. Nou mache la. 1, 2, 3, 4. Nou mache la. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Disip la lage. Ebyen sa nou ye. Pase Desalin. Leve men nou pou Gracia Delva, souple, bravo, bravo, bravo. La, la, la. Antouka, nèg eklere k ap jere, se pa koulye a nèg yo ap jere non. Mi konpa. Wè ki kote m vin fè nou wè nèg yo konn jere ansanm. Ok, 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 ann fon kanpe la. Donk, se menm sa m sot di a, medam e mesye, se nèg eklere k ap jere. Ok? E m sonje ke m t ap fè yon ti pale de de chantè sa yo. Medam e mesye, donk, mwen te di konsa, daprè mwen menm, ok, daprè mwen menm, e donk, gen diferans antre polemik e konpetisyon. E m te pran kèk djaz pou m te di djaz sa yo se yo nan konpetisyon epi yo pa nan polemik. E se konsa tou m te pran, m te di men tèl djaz ki nan polemik epi ki pa nan konpetisyon. Kisa m vle di pa la? Donk, gade kòman ke nou sot gade kòman Gracia Delva avèk Gazzman Couleur t ap fè l sou menm stage Machan Desalin. Sa vle di nèg yo te konn ap jere lontan, se pa koulye a nèg yo ap vin jere ansanm, ok. E nou te wè ke nèg yo te jwe plizyè bal ansanm tou sa, ou konprann, men ou pa t jwenn kòmsi de nèg sa yo ki t ap pèfòme, ok, ansanm sou yon sèl stage. Ya. Ebyen, nou wè ke gen yon pati kote ke Gazzman Couleur di ke Gracia Delva se li menm ki lidè Machan Desalin, epi kote ke ou wè Gracia Delva ki di se misye ki lidè a koulye a. Èske n konprann? Sa se moun eklere k ap jere. Se moun eklere k ap jere. Donk, ou wè nèg yo, se yon seri de nèg ki konn sa y ap fè e ki konn sa k rele de biznis mizikal la, e se pa koulye a nèg yo konn sa k rele biznis mizikal la. Donk, nèg yo fò anpil, m renmen nèg yo anpil. Wowo Mix toutan anfòm. Team Wowo Mix depi Kapotiy anfòm. Sa vle di se pa koulye a ke nèg yo ap jere. Nèg yo te konn jere lontan. La, men diferans ke m te fè an, lè m te di gen polemik, gen konpetisyon. Pa egzanp, lè 2 djaz nan konpetisyon, kisa sa vle di? Pou mwen menm, lè 2 djaz nan konpetisyon, enben se 2 djaz k ap goumen pou yo wè èske yo ka jwe pi byen ke yon lòt, èske yo ka gen plis fanatik ke yon lòt. Sa se konpetisyon ke l ye. Pa gen yon seri de frap ki ka blese atis la jiskaske pou l ta rive pa byen avèk lòt atis la. Ou di mwen sa avèk yon mizisyen kèlkonk, tou sa. Èske n konprann? La, konpetisyon an, nèg yo just ap jere djaz yo nan yon fason, enben, pou yo pale pi byen, donk, de djaz yo, enben, pou djaz yo gen plis moun, epi pou djaz yo gen, donk, yon pi byen renome. Pou djaz yo ap jwe pi byen konpa, epi pou y ap pale de djaz la. Sa vle di se la ke nèg yo nan konpetisyon. Lè w pran, pa egzanp, ou pran Gracia Delva e Gazzman Couleur, nèg sa yo pa nan polemik. Sa se mwen menm k ap pale. Yo pa nan polemik, yo nan konpetisyon. Konpetisyon an, donk nèg yo, yo la, y ap travay, enben, yo chak ta renmen ke pou djaz yo ap pi byen jwe, gen plis fanatik, ap fè plis bagay nan biznis lan. Men lè w pran de polemik, polemik lan, ou jwenn yon seri de frap nèg la ap bay lòt atis parèy li, epi jiskaske nèg yo vin arive pa byen, yo pa alèz. Se la ke ki gen kesyon de polemik lan. Donk sa se mwen menm k ap pale daprè mwen menm, daprè ti analiz pa m. Lè w pran pa egzanp, ou pran Klass e New Look. 2 djaz sa yo, donk yo pa nan konpetisyon, nèg yo nan polemik. Paske gen de mizisyen ki pa byen, ki pa alèz. Nèg yo pa pale. Sa vle di la, pa gen kesyon de konpetisyon la. La gen kesyon de bon polemik, gen echanj move mo, donk ki ka arive pike atis lan jiskaske l gen dwa fache ou non pa. Sa vle di gen nèg ki pa byen la. Men lè w pran ke Disip Mass Konpa, ou di mwens Gazzman Couleur, Gracia Delva, enben 2 nèg sa yo, yo nan konpetisyon. M pa vle pou nou di ke yo nan, m pa vle pou nou di yo nan polemik. Yo nan konpetisyon. Paske lè w pale de polemik lan, ou gentan wè polemik, bagay ying yang. Bon, sa m di w lan, donk, kote ke gen bagay politik, bagay trèt k ap jere tou sa. Lè w pale de polemik lan. Oke? Sa se mwen menm, sa se mwen menm k ap pale. Oke? Sa se mwen menm k ap pale. Bagay polemik. Depi w pale de polemik, de djaz nan polemik, donk depi w tande polemik, donk ou deja wè gen de nèg ki ka pa byen avèk lòt nèg paske gen yon seri de frap nèg la ba ou, ebyen ou vin pa alèz avè l. Pa egzanp, lè w te pran Djakout Number One avèk Ekip, de nèg, de djaz sa yo, yo te nan polemik. Poukisa yo te nan polemik? Nèg yo te vin arive pa alèz. Enben, sa k fè yo pa alèz? Se paske gen yon seri de echanj, de vye mo ki pa fè lòt atis byen, enben nèg yo vin pa alèz tout bon. Èske w ka pale de konpetisyon la? Non, ou pa ka pale de konpetisyon. Nèg yo nan polemik. E lè w pale de polemik lan, ou deja wè se bagay tèt chaje, bagay trèt, ti bagay k ap jere, ou konprann? Donk, men jounen jodi an la, lè w gade, ou wè Djakout Number One ap jwe, aprè rekonsilyasyon Wowo avèk Shabba, donk nòmalman, ou pa jwenn yon seri de frap ankò. Se la m pral di nou an wi. Se la m pral di nou, gen diferans antre polemik lan e konpetisyon an. Ok? Enben, le moman ke rekonsilyasyon Wowo epi Shabba, enben gen yon seri de frap Wowo pa bay Shabba ankò. Èske n konprann? Donk, si sa kontinye konsa, enben nèg yo p ap nan polemik, y ap nan konpetisyon. Ok? Y ap nan konpetisyon, y ap toujou vle pou djaz yo ap jwe pi byen, gen plis moun dèyè yo, tou sa. Men lè w wè Wowo te konn ap frape Shabba, imajine nou, bagay fwaye nèg la, bagay vi prive l, epi pou Wowo ap tape misye. Alò w vle di m sa se konpetisyon? La gen konpetisyon, gen polemik. Sa se bon polemik lan. Davilis, anfòm? Sa se bon polemik la. Men lè w pran, pa egzanp, lè w pran Gracia Delva, Gazzman, Couleur, de nèg sa yo, yo nan konpetisyon. Sa se kach. Ok? Ebyen, aprè, donk, bal ki te fèt Klass, Djakout Number One nan la, de jès ke Maestro Richie te fè nan jan nèg yo vin ye an la, donk vin pa gen kesyon de polemik ankò la. La vin gen sa k rele de konpetisyon paske nèg yo oparavan pa t alèz. Sa vle di depi ke nèg yo pa t alèz, donk la te gen polemik. Men akoz de jès ki kòmanse fèt, ou santi ke ou wè nèg yo ap byen fè l la, ebyen, pandan ke, medam e mesye, nou wè bal Klass Djakout Number One nan, gen moun ki te plis atann ke te gon bagay ki t ap kòmsi, ki t ap pi chofe, ou konprann, ke sa. Ebyen bal fini. Ou janm tande kote ke Pouchon di l bat Klass? Ou janm tande kote ke Pipo ou di mwens Richie di li bat Djakout Number One? Non. Sa vle di se kisa? Sa vle di donk se konpetisyon an ki kòmanse la. Sa vle di bagay kesyon de polemik lan, nèg yo kòmanse retire sa. Paske jan m te di nou an, polemik lan, se yon mo donk ki kòmsi, ke m pa renmen, se yon mo lè ou itilize l, ou deja wè se bagay trèt k ap regle, ou konprann sa m di w lan, se bagay politik, ou konprann, donk se sa, nèg la ka di w nenpòt gwo vye pawòl, epi w vin pa alèz avèk nèg la, tou sa. Men lè w nan konpetisyon, ap gen ti frap, ti frap ki p ap deranje pèsonn, lè w pran Gazzman Couleur, ou pran Gracia Delva, de nèg eklere k ap jere. De nèg eklere, eklere k ap jere. Nèg yo bon, mesye. E se sa k fè m te di sa, malè a nou menm, swa ou fanatik Disip pou w ap joure fanatik Mass Konpa pou Gracia. Oudimwens ou fanatik Mass Konpa pou w ap joure fanatik Disip pou Gazzman. Donk nòmalman, nou menm sa yo, fò nou bat pou nou jere yo paske de megasta sa yo, de megasta sa yo, yo demontre ke yo menm se de nèg eklere k ap jere. Men si yo demontre de nèg eklere k ap jere, men ou menm antanke fanatik, ou gen yon jan pou ye tou. Nan jan nèg yo ap jere a, ou ta sipoze jere menm jan avèk yo. Pa nan fè kòmsi zen avèk fanatik Disip, ou pa nan fè zen avèk fanatik Mass Konpa. Paske de nèg sa yo, enben, yo trase egzanp. Ok? Donk, antouka, e se pou Gazzman kenbe la, e Gracia Delva kenbe la, nèg yo patnè m, nèg yo ap bay ti frap, yo pa janm gen okenn pwoblèm tou sa. Ebyen, gen de bagay, nèg la pap janm ka di w paske nou nan konpetisyon. Men depi se nan polemik, nèg la ka di w yon pakèt de gwo vye pawòl k ap antre nan santiman w. Ou konprann? Ou janm tande kote ke Gazzman ap pouse Gracia gwo vye bout frap. Bon, ok, ban m fon ti djòlè. Ann serye. Ou pa wè chak tan gen moun ki konn ap di Gracia Delva, kidnapè, bagay sa yo? Ou janm tande sa ap soti nan bouch Gazzman? Èske n tande, èske n konprann sa k ap di a? Ou janm tande ke pou Gazzman ap tchip, pou l ap pale de kidnapin, pou l ap bay Gracia Delva frap bagay kidnapè? Non! Ou pa ka nan bagay sa yo. Sa vle di, Gracia Delva, e Gazzman, nèg sa yo, lè y ap bay ti frap yo, y ap ri, e pa gen okenn frap k ap ka deranje kèlkeswa fanatik la. Kit ou te fanatik Disip, kit ou te fanatik Mass Konpa. Pa gen frap. Men pafwa, ou konn jwenn fanatik Disip, fanatik Mass Konpa, k ap fè echanj de move mo ki pa bon. Paske fò ke nou pran yon egzanp de 2 mega star sa yo. Ok? Enben kote ke nou te wè Gracia Delva avèk Gazzman sou menm stage. Epi kote ke ou tande Gazzman ta fè konnen moun yo, enben se Gracia Delva ki lidè a. Epi pou wè ke Gracia Delva pran mikwo a, epi l di la, jodi a la, se ou menm ki lidè moun machin. Sa vle di men, ou santi w wè nèg sa yo ap jere. Èske n konprann? Nèg sa yo ap jere, mwen m renmen w anpil. Epi donk, vwala medam e mesye. Se ti pale sa m te gen pou m te fè ti pale, tou sa, e ann wè ke, alò sa m di yo, m pa di pou nou dakò, e se ti analiz, e se daprè mwen menm, ok, m t ap pale, m pa t ap pale daprè tèl moun, se nan mwen menm, ok, lè m fè ti analiz mwen, donk, mwen wè ke konpetisyon avèk polemik lan, m wè se de bagay diferan. Ok, epi m pral di nou yon lòt bagay ankò, e gen moun, alò anpil nan nou tou, menm mwen menm, sa m pral di an la, m te konn di sa deja oparavan. Men lè ke m fè ti kalkil, donk m wè se erè m te konn fè. Poukisa? Pa egzanp, m te konn mache nan lojik tèl djaz bat tèl djaz. M pa mache nan lojik sa ankò, m chanje konplètman. Poukisa? Donk, lè w di tèl djaz bat tèl djaz, se kòmsi nèg yo te ap jwe sou menm stage an menm tan. Èske n konprann? Se kòmsi nèg yo t ap jwe sou menm stage an menm tan. Donk, nòmalman, daprè mwen menm koulye a, pa gen djaz ki fas a djaz vre. M te di sa deja, pa gen djaz ki fas a djaz. Poukisa? Enben, se paske lè w pale de fas a fas, donk nòmalman, ou ta sipoze jwenn, pa egzanp, Djakout Number One ki sou stage lan, epi gen pil aparèy pou l jwe, epi menm kote a tou, epi Disip ranje aparèy li tou, epi nèg yo ap jwe ansanm. Èske n konprann? La ou te ka pale de fas a fas. Men lè ke ou di fas a fas lan, medam e mesye, alòske youn ap jwe avan, epi lòt la pral jwe aprè, epi nou rele l fas a fas. Sa vle di, lè m rete, m ap kalkile sa, donk m di men, pou mwen menm fas a fas la, m vin wè l pa gen plas ankò, malgre ke anpil, anpil animatè, nou tout, se konsa nou te konn di l, mwen menm tou, se konsa ke m te konn di l tou. Men lè m ap fè ti analiz mwen, ou konprann sa m di w lan, m ap chèche pou m wè, men m wè daprè mwen menm, sa se mwen k ap pale, daprè mwen menm, m wè pa gen djaz ki fas a djaz vre. Gen djaz, Ok, yo pwograme yo ansanm pou yo jwe nan menm stage, nan menm klèb. Pou yo jwe nan menm klèb, sou menm stage. Men l pa fas a fas, paske yo pa ka jwe sou menm stage an menm tan. Pa egzanp, lè ou pran fòmasyon mizik, alò, lè ou pran ekip yo, eskize, lè ou pran ekip yo, donk, nòmalman, ou toujou konn tande swa Brezil fas a Ajantin. La se yon lòt bagay. Ebyen, èske nou pa wè ke, ebyen, medam e mesye, lè ou di fas la, ou tou wè ke de ekip sa yo, yo pral monte teren, ebyen, w ap wè yo fas a fas, y ap jwe, len ap goumen, ou konprann sa m di w la? Pou yo ka bat lòt. Se sa ki fas a fas. Oudimwens, lè ou pran de nèg k ap jwe baskèt yo, konprann? Donk, sa, li fas a fas. Tenis, ankò, li fas a fas. Paske nèg yo, y ap jwe an menm tan. Tou sa, ou konprann? Ansanm y ap jwe. Men lè ou pran yon fòmasyon mizikal k ap jwe avan, epi lè fini pou lòt la jwe aprè. Donk, m pa wè mo fas a fas lan la. Ou konprann? Men m pito di ke, donk, Djakout Number One, epi Disip, donk yo pwograme pou yo jwe nan menm klèb. Men, fas a fas la, daprè mwen menm, m wè ke li pa gen plas li la. Sa se mwen menm k ap pale. Men m ap redi nou sa ankò, se konsa m te konn di tou. Men lè m rete m ap fè ti analiz mwen, donk, jan m sot di a, m wè ke, donk, fas a fas la, m pa wè l la, oke? Donk, se konsa. Antouka, nou ta sipoze al enjoy la, epi, m panse ke, ki lè l ye la? Nan Ayiti la, li fè 9 è 50, li pral 10 è. Li bonè toujou, men, demen si Dye vle m pral travay. E m t ap renmen fè yon ti repoze. Oke? E donk, ann al tande yon mizik la, e fò m di nou, e pou toune ki te fèt nan mwa jiyè a, donk se te tèt chaje. Epi djaz la tou te fè yon toune nan mwa mas lan, donk tout bagay te byen pase. Ann al tande Mwen Pap Twonpe w avèk Disip ki te nan klèb Le Roseau, Le Roseau Hotel, ou di mwen se Le Roseau Night Club, Belladère, medam e mesye, nan dat ki te 18 mas lan. Enben se menm jou sa a, djaz la te vwayaje, l t.